Mezanmi, Dumont gen twò lontan l ap tann Leta vin mete bon jan enfraestrikti ladan l. Nan rete tann, nou 100 lè tounen kwatan. Pou chanje figi senkyèm seksyon Pòsali, pou pote bon jan dlo potab, sant sante elatriye, se pitit Dumont ki pou mete men nan pat la. Dumont gen twòp pitit li ki kalifye pou l ap soufri konsa. An nou tout met men nou nan pat la pou chanje figi senkyèm seksyon an. Si pitit Dumont met men yo ansanm, Dumont deja chanje. Mondésir sur les ondes de Dumont Inter 103.1 FM Stereo. Ebyen, youn nan bi emisyon sa a, se pèmèt dyaspora kominike avèk sitwayen lakay, nou kapab di kad lokal yo, pou nou yon fason pou nou kapab devlope kominote nou. Ebyen, nou remake ke gon konfizyon, gon konfizyon ant nèg ki sur le plan local e lòt nèg la dyaspora. Gen nèg k ap toujou, moun ki abite lan kominote a, yo toujou ap rele tèt yo, yo fè pati de senkyèm seksyon. E gon deba sou rezo yo, kote ke gen lòt sitwayen k ap pwopoze kolektivite Dumont, paske yo remake ke avèk devlopman k ap fèt nan Dumont, kote ke gon pakèt bann resous ki sòti nan Dumont, gen anpil moun k ap reflechi, ki di ke li pa posib pou yo konsidere Dumont kòm senkyèm seksyon, menm sur le plan juridique. Paske Pò-Sali, nou rekonèt ke Dumont fè pati de Pò-Sali. Men pa kont, Pò-Sali aktyèlman, ki se komin nan, ki pote non tou awondisman an, awondisman an ki genyen Adekè, ki gen Sen-Jen ladan li, ebyen, awondisman, m ta ka di Pò-Sali li menm antanke komin, li pa gen 5 seksyon. Se sa deba a. Men etan done ke moun ki anba yo, moun k ap viv nan kominote yo, konsèp, kesyon nosyon senkyèm seksyon an, li toujou ret nan lespri yo. E se sa k fè lè w ap di yon nèg tande m byen, Pò-Sali pa gen de senkyèm seksyon, men nèg la pa rive konprann paske se non senkyèm seksyon an, depi l leve li jwenn. Ebyen, nou te jije bon, nan kad emisyon Antre Nou, pou nou te kapab eseye fè yon ti diskisyon, pou n eseye ti fè yon ti rale, pou n montre ke pa A plis B, Dumont pa senkyèm seksyon Bwa-Sali, paske Bwa-Sali pa gen 5 seksyon. Ebyen, poutèt sa, nou di ke nou ka konprann ke li difisil pou yon seri de moun pou y aksepte yon chanjman, sitou pou moun k ap viv nan lokalite a. Paske lè w leve, ou fèt, epi sèl bagay ou tande se senkyèm seksyon. Tout nèg ap pale w se senkyèm seksyon. Men yon nonm ki vwayaje nan peyi etranje, ki wè kòman moun ap evolye, epi ki konstate ke l ap kontribye nan devlopman lakay li, kote ke afè moun mache pye atè, afè kòmsi gen tout yon evolisyon. Timoun al lekòl, ou konprann, epi bon, moun pa prèske monte bèt ankò, se motosiklèt, se machin ki antre anndan lakay. Epi nou gen plis entelektyèl tou, nou gen plis moun save ki sòti nan Dumont. Enben, nèg ki save ki sa k al lekòl yo, y ap mwen poze tèt yo kesyon pou di, ebyen, èske nou sòti, se nèg lan bwa nou ye? Èske se nèg lan fèy nou ye? Oubyen èske se peyizan nou ye vre? Èske figi w sanble a peyizan? Nou menm nou fè yon diferans, sètadi ke ou konn pa peyizan. Men nou di, nou pa gen okenn pwoblèm ak seksyon kominal la, men nou di, lan evolisyon kominote Dumont an ye la kounye a, èske se senkyèm seksyon? Oubyen èske se yon seksyon kominal? Menm si de fèt, yo konsidere l fè pati aktyèlman de Pò-Sali. Se la deba a. Enben, m kapab di diskisyon sa a, nou adrese li a tout sitwayen ki abite lan kominote Dumont, epi nou adrese l tou a tout moun ki abite lan peyi etranje, ki sòti lan kominote Dumont, men nou menm nou pwopoze aktyèlman, m te ka di w, se kolektivite Dumont, olye ke n ap rele senkyèm seksyon. N ap di pou ki rezon? Paske nou di ke, premye kesyon n ap poze tèt nou, nou di, èske Dumont se senkyèm seksyon Pò-Sali? Se premye kesyon n ap poze tèt nou. Dezyèm kesyon n ap poze tèt nou, n ap di, èske Bò Sali genyen 5 seksyon kominal? Epi twazyèm kesyon n ap poze tèt nou, n ap di, èske nou kapab kontinye konsidere Dumont kòm senkyèm seksyon Pò Sali? Èske li pa gen, èske li pa, èske li pa ta posib, li pa ta posib pou nou panse otreman, pou nou te, pou nou kapab teni kont de evolisyon de tout seri de devlopman k ap fèt Ka Dimon? Jounen jodi a, nou di ke Ka Dimon gen wout, nou gen dispansè, nou gen lekòl nasyonal. Se yon kominote kote li gen 3 lekòl nasyonal, nou gen lekòl Makabe, nou gen lekòl Dumont, nou gen lekòl Wòch Jabwen. E gen legliz, gen lekòl segondè aktyèlman. E trè byento, ap gen lekòl pwofesyonèl. E n ap gen bibliyotèk. Nou gen sant espòtif. Men jounen jodi a, otrefwa nou pa t genyen li. Nan kontèks evolisyon kote tout moun ap bati kay an tòl, kay an dal beton. Sa vle di ke afè kay an pay la ou pa prèske wè l ankò. Sa vle di ke gon evolisyon. Gen anpil moun ki gen elektrisite lakay yo. Gen anpil moun pwoblèm ki vin rive. Sa vle di ke afè kwit manje lan chabon, lan chabon bwa, lan ti moso bwa, al chache bwa, non, se chabon y achte. Sa vle di ke gen tout yon evolisyon. E lan kontèks aktyèl, nou di, èske nou dwe panse kòm senkyèm seksyon? Se kesyon sa nou lanse lan tout deba. Men nou di ke nou pa gen entansyon kòmsi lage yon deba semantik kote pou n ap diskite se pa nou an pi bon. Non. N ap mande tout moun pou fè yon refleksyon, pou nou di konsa, tande byen, èske nou konsidere tèt nou nou menm, nou menm ki fè pati aktyèlman kominote a, nou menm ki se sitwayen kominote Dumont, nou pa gen anbisyon divize sitwayen, ki moun ki pou senkyèm seksyon, moun ki pou kolektivite Dumont. Non, byen evidaman, nou menm nou di ke nou abòde sijè sa nan kad emisyon Entre nous, se yon fason pou nou brase lide, pou nou pèmèt lòt moun reflechi. Nou konsyan ke Dumont relye avèk komin, yon komin Pòsali ki gen plis ke 100 tan. E sa nou ap eseye fè, n ap pèmèt, nou di, n ap pèmèt moun ki abite ka Dumont yo pran konsyans ke yo pa fè pati de senkyèm seksyon kominal Pòsali. Pou ki rezon? Paske chak moun ki orijinè, natirèlman, m te ka di, nan kolektivite sitwayen sa a, òganize li pou li fasilite devlopman milye de vi li, pou l kapab amelyore kondisyon sosyo-ekonomik abitan san l pa okipe natirèlman asistans otorite, paske se rèv nou menm. Nou menm k ap travay nan dyaspora a, nou reve ke amelyore non sèlman kondisyon vi abitan k ap viv lòt bò a, men nou pa bezwen èd, paske nou konnen ke otorite gouvènemantal yo, sitou gouvènman santral la, li inyore egzistans moun k ap viv nan peyi andeyò. Men nou kapab rete kwè, rete kwè nan filozofi pa nou, nou di ke Dumont se yon kominote a vokasyon agrikòl ki sitiye sou kòt sidwès Dayiti a, men ki relye a komin Pòsali. Sa, nou pa kab negosye avèk sa. Nou pa kapab negosye avèk sa. Nou di pou le moman, c'est le fait. C'est le fait. Alò, nou di ke li enpòtan pou nou note ke Pòsali posede an 1778 senk seksyon kominal. Te gen premye seksyon Laza, te gen dezyèm seksyon Ansadri, e twazyèm seksyon Alikè, e katriyèm seksyon Babwa, e senkyèm seksyon Dumont. Men se te, je dis bien, dans le temps. Sa nou remake, lan ane 80 yo, Anikè, otorite gouvènemantal yo, yo vin relve Anikè au rang de commune. Sa vle di ke toujou, il fait partie de l'arrondissement de Port-Salut. Nan moman sa a, Port-Salut pèdè, Port-Salut vin pèdi twazyèm seksyon kominal li. E yon pati de la, yon pati, yon pati ki nan premyè seksyon Lazare la, epi yon lòt pati ki limitwòf katriyèm seksyon Babwa, tou sa yo vin twouve sou lan lespas teritoryal komin Anikè. E nou genyen monitè a ki pwouve sa, paske kounye a nou di se nan ane 80 yo ke Anikè vin komin, e lè sa a, nou pa ka pale de twazyèm seksyon. Men sa vle di ke nosyon premyè, dezyèm, katriyèm seksyon e senkyèm seksyon toujou rete la, menm si li te pèdi twazyèm seksyon an. Lè nou byen remake ke apre Anikè vin komin, nou kapab konstate ke Pòsali te posede kat seksyon kominal. Li te gen Laza, li te gen Ansadri, li gen Babwa, epi li gen Dimon. Men piske aktyèlman m te ka di w dans le temps Dumornay te senkyèm, men tout moun kontinye ap rele senkyèm seksyon. Senkyèm seksyon. Babwa kòm katriyèm. Malgre tou, ou konprann, tout moun ap pale de katriyèm seksyon Babwa e senkyèm seksyon Dumont. Men an 2016, an 2006, sou rejim prezidan Boniface Alexandre, e nou te genyen premye minis Gérard Latortue ki mouri la a, nan dat jodi a la a, a 88 an, paske misye mouri nan jou 27 fevriye a la, kounye a la a, misye mouri, se nan lespri sa pou nou di, men vin gon revizyon limit teritoryal komin Amikè, komin Fò Sali. Sa vle di ke nou gen premyè seksyon Laza e de mèm ke dezyèm seksyon Ansalik, ebyen, ikonpri Kapantye, ebyen, yo vin atribye yo a la komin d'Annikè. Sa vle di ke, pis nou te konnen si aprè an 80, lè Anikè te vini komin, te gen 4 komin, men jounen jodi a mwen kòm di w, avèk dekrè sa ki sòti an 2006 la, kote ke yo pran premyè seksyon, epi dezyèm seksyon, ebyen, yo atache li avèk limit teritoryal Anikè, nou kapab di Pò Sali genyen 2 seksyon ki ta rete a li menm. E fòk nou di ke travay sa a otorite yo fè a, yo pa konsilte sitwayen ki abite nan premyè seksyon ni nan dezyèm seksyon pou yo konnen ke ki komin ki pi prè yo. Yo pa fè travay sa a. Yo inikman, m te ka di w, de plen dwa, san konsilte menm komin nan, menm komin Pò Sali, ki te genyen jiridiksyon lan, m te ka di w, nan premyè seksyon, dezyèm seksyon, yo pa menm konsilte otorite, okenn otorite pa t okouran. Pa t okouran travay sa te fèt. Ebyen, se konsa nou di fonksyonè ministè enteryè e kolektivite teritoryal yo, yo pa chache konnen volonte moun, okenn volonte moun, ni nan komin Pò Sali, ni nan komin Anikè, ebyen, se konsa yo deside ke Anikè vin genyen 2 seksyon de plis, epi Pò Sali vin pèdi, vin pèdi sur le plan juridique, vin pèdi an manm teritwa. E nou menm, nou kapab di, kòm etan done ke nou lye, nou relye a Pò Sali, nou twouve sa se enjis, paske pwoblèm ki vin rive, lè nou gade lwa 1996, ki pale de otonomi, desantralizasyon e avèk otonomi kolektivite teritoryal yo, paske lè Pò Sali gen plis teritwa, li gen plis moun k ap l ap bay sèvis, sa vin pèmèt ke lè gouvènman santral la bay sibvansyon, l ap bay sibvansyon an fonksyon de nonb de moun ke l ap bay sèvis. Men lè ke aktyèlman la komin Pò Sali vin pèdi 2 seksyon, 2 seksyon, li gen premyè seksyon e dezyèm seksyon, sa vle di ke sa vin redui sou asyèt li. Men youn nan lòt pwoblèm ki poze pou sa ki konsène Pò Sali, se kesyon plaj, plaj Pwent Sab. De fèt, nou kapab di l Pò Sali, men pa kont, sur le plan juridique, nou di moun Anikè, otorite Anikè kapab revandike plaj la, paske plaj la vin tounen, vin twouve l lan teritwa Anikè sur le plan juridique, si ta gen yon deba. Nou konsyan ke Pò Sali toujou rete yon awondisman. Yon awondisman, epi awondisman sa nou genyen, se Anikè, se Senjan, e chèf lye a se Pò Sali. Wi, nou konsyan de sa, men pa kont, n ap di, si genyen yon aplikasyon lalwa, lalwa 1996, ki pale de otonomi, de desantralizasyon de kolektivite teritoryal, otonomi, kote ke Leta ap sibvansyone an matyè, sibvansyone kolektivite yo an matyè edikasyon, an matyè anviwònman, an matyè sante, Leta prezan, men nou di ke Pò Sali te genyen chans pou l pèdi aktyèlman plizyè avantaj, plizyè sibvansyon, paske de jou an jou, l ap pèdi teritwa, l ap pèdi aktyèlman, m te ka di w, kliyantèl ki abitye pran sèvis lakay li tou. Alò, se sa nou kapab di, e nou twouve sa, li enjis, li enjis pou tout moun ki abite, pou moun abite nan komin Pò Sali, kote ke yo fè delimitasyon sa a, epi yo pa menm rann sa piblik, kòmsi m te kapab di w, ou ta konsilte eli loko yo, oubyen sitwayen ki ap viv nan perimèt kote yo pran yo, pou yo deside pou wè èske w ap, èske w dakò, oubyen yon konsiltasyon ki ta ka fèt pou di, bon, èske w dakò ke w ale sou jiridiksyon Anikè? Nou ka konprann ke gon seri de sitwayen ki abite pwòch Anikè, se Anikè y al fè sèvis yo, men genyen tou, nan premyè komin, nan premyè seksyon ki abite pwòch aktyèlman, pwòch komin Pò Sali, e moun sa yo pran sèvis nan Pò Sali. Men m panse ke aktyèlman nan de sans kote ke gen yon eta de dwa, li ta posib pou yo ta kapab eseye mande sitwayen sa yo ki kote yo ta vle adere yo. Yo pa fè sa, epi yo deklare li, e menm otorite komin nan, menm otorite komin nan, yo pa menm mete l okouran pou konnen gen yon demach ki fèt. E m twouve ke l abitrè e l enjis, e m panse ke dans la mesure où gen des otorite ki ta rive, otorite lokal ki ta rive konprann sans avèk pòte, nan kad desizyon delimitasyon abitrè sa a, e m panse ke aktyèlman, nou te kapab fòse Leta, avèk des petisyon, fòse Leta retounen sou desizyon li. Enben, nou di ke nou gen plaj Pwent Sab, plaj Pwent Sab ki fè renome Bò Sali. Se yon plaj, natirèlman, m te kapab di ki konstitye yon patrimwàn pou komin Bò Sali. Enben, nou di, e plaj sa a, li twouve sou teritwa Anikè. Nou kapab mande nou, èske sa p ap kreye yon konfli ant otorite 2 komin sa yo, ant Anikè e Senjan? E nou menm, nou di ke nou rete ap swiv, e li ta sanble pa genyen difikilte, m pa konn si ke, si moun yo konsyan de aksyon sa a, men qu'on le veuille ou non, men kòm nou di sur le plan juridique, se sa, paske kèlkeswa otorite, pa gen anyen ki anpeche yon otorite, yon otorite ki vin nan meri, ki vin nan meri Anikè pou l revandike plaj Pwent Sab, men pou le moman nou di pa gen okenn bagay, men nou raple nou, petèt avèk kèlke tan, yo kapab revandike, yo kapab revandike aktyèlman. Sa vle di ke sa kapab fè yon tole nan sans sa, li kapab kreye konfli antre, se pa sa m ta swete. Men nou di ke, enben, alaverite, nou kapab di ke komin Pò Sali aktyèlman vin pèdi yon gran pati nan limit teritoryal li, a la swit piblikasyon dekrè 2006 la sou prezidan Boniface, ki akòde plis de teritwa a la komin, ki plis de teritwa a la komin d'Anniquet. Alò, nou kapab konte, nou aprezan gen 2 antite lokal ki son reliye a la komin de Port-Salut. Nou di se Babwa 1, ebyen, e Dumont 2. Nou di 2 antite lokal ki son reliye a la komin de Port-Salut. Se Babwa e Dumont. E nou di, an vèti de la loi sur la décentralisation de l'autonomie des collectivités territoriales adoptée par le Parlement en 1996, Port-Salut risque de perdre des subventions des autorités ministérielles pour les services offerts à des habitants résidant dans sa juridiction territoriale. Ebyen, nou di ke nou konstate, nou sot demontre pou ki rezon ke jounen jodi a nou pa kapab di Port-Salut gen 5 seksyon. Nou di ke li pèdi twazyèm seksyon depi ane 80. Epi 2006, li vin pèdi 2 ankò, sa fè 3, rete 2. Nan 2 a, èske nou kapab di, jounen jodi a, se senkyèm seksyon? Dumont, se senkyèm seksyon Port-Salut? La réponse est non. Gen, nou rekonèt ke aprè dekrè, aprè piblikasyon dekrè lan Moniteur, jounal ofisyèl la, 2006 la, se 2 antite lokal, se Babwa, ki te gen ti non katriyèm seksyon, kote tout abitan ap rele katriyèm seksyon, e nou genyen Dumont, ki te ansyènman senkyèm seksyon, men jounen jodi a, nou menm nou di ke, tenant compte de l'évolution Dumont, nou di ke Dumont se kolektivite Dumont, nou menm, paske nou menm nou di nou pa vle ke yon moun rele nou senkyèm seksyon, e dayè, senkyèm seksyon an pa egziste. Pou ki rezon nou, pou nou chwazi apelasyon kolektivite de Dumont olye de senkyèm seksyon? Kòm nou di, nou sot demontre ke senkyèm seksyon an pa egziste. Senkyèm seksyon Port-Salut pa egziste. M pa gen pwoblèm, pwoblèm ki nou ye pou nèg ki santi l abitan, yon nèg fèy, santi nèg fèy, pou l toujou konsidere l abite senkyèm seksyon. E pou tout nèg Port-Salut tou, toujou fè yo konprann ke se nèg fèy yo ye, se nèg tè wouj, se nèg pye fann, se nèg k ap mache ak kanson pyese, se nèg k ap mache atè, ou konprann, yo mete soulye yo sou do yo pou mache. Si nèg la konsidere tèt li konsa, fèk gade l, li toujou abite nan senkyèm seksyon. Men pou nou menm k ap viv aktyèlman, m ta ka di w, nou menm entèlektyèl, nou menm ki sòti nan kominote sa a, k ap evolye nan peyi etranje, e ki fè dè konsta, gen yon evolisyon k ap fèt nan kominote, nan kominote Dumont, nou di ke nou pa abite senkyèm seksyon, 1, paske Port-Salut pa gen senkyèm, pa gen 5 seksyon ankò, 1. E dayè, nou di, tenant compte de l'évolution, tenant compte de yon anpil jèn ki fòme, dè kad pwofesyonèl, ki gen volonte travay pou fè devlopman lakay yo, nou menm nou di ke sa ki sanble avèk nou, se kolektivite Dumont e non pa senkyèm seksyon Dumont, se quelque chose qui n'existe pas. Nou di senkyèm seksyon pa egziste, si l egziste, li se lan lespri nèg ki an nèg andeyò, men pou moun ki al lekòl, pou moun k ap reflechi, pou nèg ki nan dyaspora a, nou sòti nan yon kominote ki rele Kolektivite Dumont. Ebyen, nou di ke aprè n fin reflechi, nou montre ke se de antite lokal ki genyen, paske nou di gen Babwa avèk Dumont, de antite sa yo. M pa gen pwoblèm pou nèg ta vle di, si l vle konsidere tèm seksyon an, piske aktyèlman ke tèm seksyon an, li enkli aktyèlman, m te ka di nan konstitisyon peyi a, men nou pa gen okenn pwoblèm. Nou ke se yon seksyon ki detèmine, ki detèmine, pa okenn pwoblèm. Ke w premyè seksyon, dezyèm seksyon, m pa gen okenn pwoblèm. Dakò? Men m pa kab di Dumont se senkyèm seksyon. Youn nan kesyon pou nou mande tèt nou, fòk nou poze tèt nou, lè n pale de kolektivite, kisa kolektivite a ye? Enben, lè nou konsilte diksyonè Larousse an liy, li di nou kolektivite a, l deziye an fransè, se yon gwoup moun, jeneralman ase etandi, que réunissent un intérêt commun, ki gen menm enterè komen, une organisation commune, une organisation commune, ou des sentiments communs, ou habitant un même lieu, un même pays. Lè nou gade Dumont, nou di ke nou tout se sitwayen Dumont kote nou sòti. E Dumont, li gen yon teritwa ase etandi. E nou gen yon gwoup moun ki gen menm enterè komen pou nou fè Dumont sòti yon Dumont kote gen, n ap eseye fè devlopman nan kominote nou, kote Dumont vle yon vil, posede tout enfrastrikti lokal yo. Gon òganizasyon komin, òganizasyon komin nan se nou tout ap batay pou Dumont pa ret nan nivo ke li ye a, pou n chanje lavi, pou n chanje, pou n amelyore kondisyon lavi moun. E nou gen santiman, m te kab di, si nou travay ansanm, nou kapab chanje figi vizaj sa, paske nou bay prèv ke avèk Sobaran mouvman, kote ke anndan, moun anndan kapab kolabore avèk dyaspora a, kote pou n chanje figi lakay nou. Sètadi ke nou gen santiman komen. Nou gen santiman komen. Epi, abitan de menm lye, nou tout, nou kou rekonèt ke nou te fèt Dumont, nou gen zantray nou Dumont, nou gen byen nou, nou gen enterè nou nan Dumont. Sa vle di ke, alò nou di ke konsèp kolektivite a, nou pa gen okenn pwoblèm. Pafwa, yo itilize kòm sinonim tou, kolektivite, kominote, sosyete. Alò, se la menm choz. Sa vle di ke, alò ke lè nou di, paske fò nou gen anbisyon kanmenm, nou di ke si n pale de kolektivite Dumont, alò kominote Dumont, m panse ke aktyèlman ke se pa gen anyen ki mal ladan li. La sèl choz ke nou vize gran pou lakay nou. Enben, fòk nou di ke pou nou fè istorik sitiyasyon yo, pou ki rezon ke nou pa vle kenbe konsèp, aktyèlman m te kapab di, senkyèm seksyon kòm peyizan. Se vre, nou rekonèt ke nou sòti lan yon antite ki lye a komin Pòsali. Nan sans sa, nou fè anpil efò. Nou konnen otrefwa ke te gen anpil, anpil prejije, te gen anpil diskriminasyon pa rapò avèk nèg sòt Pòsali. Alò, lè w byen gade ke nou sòti Kanimon, yon nèg ki sòti Kanimon, li ap antre lakay li, li manje avan li rive Pòsali. Sa vle di ke nou jwenn Pòsali avan. Nou jwenn Dumont avan nou rive Pòsali. An règ jeneral, si n ap pran de sòti Okay, sòti Okay pou n rive, se Dumont ki ta premyè seksyon. Bon, se pa le ka. Yo pran l tèt anba. Ebyen, nou di ke lè nou gade ke lan moun ki abite lan vil yo, lan fason yo panse, yo toujou panse ke nèg ki sot nan kanpay oubyen nan seksyon kominal, yo konsidere yo kòm peyizan analfabèt, ki pa konn li. E se sèlman misyon se kiltive latè, e pratike lelvaj, e fè pwodiksyon agrikòl. Se sa sèlman yo te vo. E peyizan de laryè peyi, yo pa gen dwa de site, yo pa enterese a lavi politik, yo milye vi yo. Pou sitwayen nan yon grann vil, peyizan an li. Mezanmi, Dumont gen twò lontan l ap tann Leta vin mete bon jan enfrastrikti ladan l. Nan rete tann, nou 100 lè tounen pwa tan. Pou chanje figi senkyèm seksyon Pòsali, pou pote bon jan dlo potab, sant sante elatriye, se pitit Dumont ki pou mete men nan pat. Dumont gen twòp pitit li ki kalifye pou l ap soufri konsa. An nou tout met men nou nan pat la pou chanje figi senkyèm seksyon an. Si pitit Dumont met men yo ansanm, Dumont deja chanje. Collectivité. Lè nou gade diksyonè Larousse, le dictionnaire Larousse en ligne, collectivité désigne groupe de personnes généralement assez étendu qui réunissent un intérêt commun, une organisation commune ou des sentiments communs ou habitant un même lieu, un même pays. On utilise comme synonyme de collectivité, communauté, société. Nan imajinè sitaden yo, sètadi ke nèg, moun ki abite nan vil yo, ebyen, moun ki vin sot nan kanpay la oubyen senkyèm komin la, yo konsidere l kòm yon moun ki pa konn li, analfabèt, ki sèlman konnen konn kiltive latè, ki pratike lelvaj, e pou l fè pwodiksyon agrikòl. Peyizan an kraze peyi a, li pa gen dwa site, li pa gen dwa enterese a lavi politik an milye de vi li. Ebyen, pou sitwayen k abite nan yon grann vil, menm peyizan an, se yon moun ki abite, se yon moun ki abite nan yon kominote trè rekile, li pa gen okenn enfrastrikti lokal, li pa gen lekòl, li pa gen wout, pa gen bibliyotèk, pa gen sant de sante, pa gen o potab, pa gen elektrisite, pa gen sant de lwazi, pa gen mwayen de kominikasyon, pa gen lekòl pwofesyonèl. Sètadi ke se yon moun ki prive de tou. Leta pa menm konn egzistans yo, sof aktyèlman lè l pwodui, epi yo bezwen pwodui l la pou yo viv lan vil la. Se sa sèlman ke n konnen. Nou di, lan kontèks aktyèl la, kote dyaspora Dumont an, l ap òganize l nan yon espri de fratènite e solidarite pou l travay an sinèji avèk sitwayen lokal ki abite Kadimon yo, pou yo kontribye nan devlopman sosyo-ekonomik kominote yo, pandan y ap valorize resous lokal yo. Nou di, abitan milye sa a, li bay tèt li misyon pou l reve ke kominote l la ap devlope a yon pa jeyan san ke l pa mande èd ni asistans okenn kandida k ap bay fo pwomès lè yo bezwen pòs elektif, ni otorite gouvènmantal di gouvènman santral pou amelyore kondisyon sosyo-ekonomik abitan Dumont yo. Nou di ke dyaspora ap travay, l ap mobilize, l ap travay men nan men, de fason ke pou n kapab eseye pou nou di, pou n sispann konte sou fo pwomès, sou kandida ki bezwen ede, ki bezwen, m te ka di w, fè bè yo sou non abitan. E nou di jounen jodi a ke nou pa di ke yon sitwayen lè gen eleksyon pa al vote, ou ka chwazi sa w vle, men mwayennan nou p ap kwè nan fos pwomès moun k ap vin di yo pral fè lè yo vin ba, alò ke tout moun konsyan ke depi konbyen de tan y ap pwomèt, anyen pa janm fèt. E nou panse ke avèk solidarite ki manifeste jounen jodi a, ke nou montre ke dyaspora ka mete men avèk otorite lokal yo, non sèlman avèk jèn kad o nivo lokal, nou kapab fè devlopman nou san nou pa mande èd gouvènman santral. Nou menm kòm sitwayen ki genyen, k ap viv, ki sòti nan menm kominote, ki gen zantray nou, nou gen enterè pou lakay nou devlope. E lan sans sa a, nou kapab travay men lan men, lan respè youn gen pou lòt, odela de tout konsiderasyon ideyolojik, politik e relijyez, nou kapab mete men ansanm pou nou kapab bouchonnen lespwa pou moun ki ap viv andeyò lakay. Enben, nou di ke, enben, sa nou konstate jounen jodi a, nou di ke nou konsyan ke Dumont gen anpil resous, resous materyèl, resous imèn, resous entèlektyèl o nivo lokal e menm a leksteryè di peyi. Nou gen plizyè kad ki ap viv swa Kanada, swa Etazini, swa dan lèzantiy, menm an Repiblik Dominikèn, nous avons des cadres. Kote ke peyi a pwoblèm ki vin rive ki pa pèmèt yo evolye, epi yo te oblije vwayaje nan peyi etranje. E jounen jodi sa, tout moun sa yo, yo reve kontribye nan devlopman lakay yo. Ebyen, nou di kominote sa, li kapab konte sou enjenyè li, sou yon seri de medsen aletranje, sou enfimyè, sou agwonòm, sou edikatè, sou avoka, antreprenè, edikatè. Nou di ofisye de polis, pou nou kapab met men ansanm pou nou fè chanjman ke nou ta swete nan kolektivite sa a. Men tou sa nou mande, nou sèlman se, li mande pou nou tout pran tan pou nou idantifye resous sa yo e pou nou repètorye yo de manyè aske nou ka konstitye yon baz de done itil ki ka pèmèt nou devlope kolektivite Dumont. Se sa ke nou mande pou nou fè jounen jodi a. Depi lontan, nou ap pwone yon solidarite sitwayèn nan piblikasyon nou e. dyaspora, nou konstate dyaspora a angaje li lan respè mityèl, au-delà des différences idéologiques ou religieuses, pou patisipe e kontribye au développement des infrastructures locales. Teknoloji entènèt la, nou di outil de communication WhatsApp la ki rann posib koneksyon dirèk ant dyaspora e anviwònman imedya li, kote ke m te kapab di jounen jodi a, nou kapab rekonèt, idantifye de kad lokal ke ki ka travay ansanm avèk dyaspora a, de fason pou nou kapab fè devlopman nan enterè tout moun. Nou di solidarite sitwayèn sa a, li manifeste pa lentèmedyè d'un gwoup WhatsApp ki s'appelle Sobary en mouvement, ke nou pa kapab inyore sa. Nou montre non sèlman pwoblèm ki vin rive ke nou kapab mete men ansanm odela de baryè lokal, odela aktyèlman de tout konotasyon politik, relijyez, nou ka met men ansanm, dans la mesure où nou gen yon pwojè ki fè linanimite antre nou, nou ka met men ansanm kote ke nou ka mete chanjman, mete chanjman pou kominote nou yo. Nou di ke nou gen enterè pou lakay nou chanje. N ap raple w w ap koute Entre Nous, se yon emisyon ki anime chak swa pa Jean Marie Mondésir. Aswè a nou pa gen envite, nou n ap eseye fè yon ti rale sou kesyon an, èske nou dwe kontinye rele senkyèm seksyon oubyen èske nou dwe rele kolektivite Dumont? Ebyen nou defini aktyèlman kisa k rele kolektivite Dumont an, nou konstate ke avèk gwoup WhatsApp Sobary en mouvement ki se yon mouvman de mobilizasyon sitwayèn ki pèmèt gen yon gwoup, gen wout ki, yon wout prè de 1 kilomèt ki koute 35 000 dola, kote tout moun kontribye ansanm pou nou fè wout sa a. Nou di ke se yon presedan, kote ke nou montre ke gwoup sa a, li non sèlman li pèmèt nou repètorye sitwayen ki sòti nan milye sa a, epi li pèmèt nou tou sansibilize dyaspora a sou nesesite pou nou travay ansanm, kote ke nou kapab reyalize konstriksyon twonson wout Mòn Sobary. Nou di mobilizasyon sitwayèn sa a, li fè tach duil, paske kounye a nou di ke gen plizyè gwoup ki ap eseye itilize menm estrateji mobilizatris sa a pou li kapab eseye non sèlman solisite oprè dyaspora a pou kapab kotize nan betone Wòch Jabwen, nou gen wout Sipyon, nou genyen Plèn Michèl k ap pale pou devlopman Plèn Michèl, nou gen renovasyon legliz Sen Nikola, men se byen domaj ke legliz la fete 10 an li nan kote ke preparasyon ki te sipoze fèt, remodlaj devan fasad legliz la ki te rive fèt, li pa gentan rive fèt. E nou ap tou voye yon mesaj nan emisyon sa a bay tout sitwayen nan dyaspora ki te kòmanse pou nou wè nan ki fason ke nou te kapab rann legliz sa a nan eta ke nou te vle li ye a. Nou di ke konsta l flagran, Dumont ki se yon kominote a vokasyon agrikòl, l ap devlope aktyèlman avèk apò dyaspora li ki envesti nan konstriksyon dè mezon familyal. Nou genyen, paske afè kay, kay an pay pa prèske pa egziste nan zòn nan. Nou wè gen mezon ki konstwi an dal de beton. Nou wè sitwayen yo amenaje wout yo an tè bati, yo kapab gen sikilasyon veyikil a motè, epi ki relye de Fab a Wòjabwen, de Makabe a Dumont, de Bwison a Sipyon, de Sipyon, ensi de swit. Sa vle di ke genyen wout, epi genyen wout, sa vle di ke gen devlopman. Paske depi gen wout, si gen pwoblèm nan kominote a, yon anbilans ka al chèche, e transpò machandiz yo kapab fèt tou, e sa vin pèmèt pwoblèm ki rive ke pwopriyete moun kote ki gen wout yo, tè ki gen kote ki gen wout yo, e sa vin rann ke yo vin pran valè tou an konsekans. Nou kapab di, jounen jodi a, nou kapab di transpò dè byen e dè machandiz, li pa fèt sou do milèt ankò, sou do cheval. Paske nou raple nou lontan, se te sou do cheval ke lè pa t gen wout. Lelvaj, men sa nou remake tou, lelvaj dè zanimo domestik son kaziman disparu. Se sa nou remake ke nan kominote a, paske nou di, nou pa wè atizana, nou pa wè aktyèlman elvaj, menm pechè yo tou aktyèlman nou wè yon diminisyon sou aspè sa, e sa vin pèmèt aktyèlman yon pwoblèm de kreyasyon de richès tou. Abitan ki ap vann lopen de tè yo, pou yo kapab achte yon motosiklèt, pou yo lanse yo nan komès taksi moto, paske yo panse ke taksi moto a se yon revolisyon. Lè moun nan gen yon moto, paske tout moun ap gen moto, li panse pou l antre nan komès la, men youn nan danje ke nèg yo pa wè tou, men lè taksi sa, moun sa ki gen taksi moto a, si l fè yon aksidan, se tout fanmi an ki absòbe kou a. Difisil. Nou remake ke pwodiksyon agrikòl la, li an bès konsiderableman nan kominote a, men jèn yo refize asire la relèv auprès de leurs parents dans les plantations agricoles. Yo pran kòm pretèks ke pwoblèm sechrès avèk ewozyon pou yo pa travay latè. E yo sanse abandone latè, men tout, yo tout nètman rive pati. Konprann? Fòk nou souliye ke anviwònman milye sa a, li lese a labandon, paske otorite lokal yo, bon, evidaman, gon neglijans demezire, pa gen otorite serye, menm nan peyi a. Nou di otorite lokal yo, yo pa fè okenn, natirèlman, kesyon pou pwoteje anviwònman, lè rebwazman, nan koup de, nan moun k ap koupe bwa pou non sèlman pou fè chabon, pou yo fè planch tou, pou yo vann. E nou panse natirèlman pa gon kontwòl, e sa vin rann, sa vin gon enpak kanmenm sou anviwònman agrikòl la. Men nou rete kwè ke li enpòtan pou nou chita koze, paske nou di ke se vre dyaspora ap kontribye, men moun k ap viv lokal, nan lokalite yo, li enpòtan ke pou n kapab idantifye de pwojè ki kapab rasanble tout moun, menm jan Mòn Sobari te rasanble tout moun. Men nou kapab di ke mwen, nou remake ke abitan nan milye sa a, yo pa pran mezi pou pwoteje anviwònman, epi yo pa fè anyen pou pwoteje senpleman anviwònman nan enterè nouvèl jenerasyon an. Yo kontinye ap koupe pye bwa blan, yo pou fè planch konstriksyon, epi fè chabon de bwa pou yo kapab kwit manje. Yo di ke nou konstate chanjman o nivo de konstriksyon de labita, de lamenajman dè wout lokal, nou rapwochman ant sitwayen loko e la dyaspora. Men nou di ke li itil laksan sou povrete de fami, nou dwe mete aksan sou povrete nan fami nan kominote sa tou. Nou di pouvwa, nou remake ke pouvwa dacha a yo redwi, moun yo, yo redwi akoz degradasyon kondisyon vi sosyo-ekonomik abitan yo. Abitan yo, nou remake, nou, yo pa ka, paske nou sonje otrefwa ke yo te konn konte abitan, te konn konte sou elvaj, paske lè moun nan te gen yon kabrit oubyen yon bèf, oubyen yon kochon, paske lè gen yon lanmò, lè gen yon timoun al lekòl, li kapab vann li pou voye timoun li lekòl. Konprann? Paske nou pa remake genyen yon elvaj kochon, mouton, chèv, ki trè minim, se kèlke fanmi ki fè elvaj sa yo. Pwodiksyon agrikòl la, nou di, nan pwodiksyon agrikòl la, mwen di ke yo yon ti jan afebli sou li, sètadi ke yo vin pa kwè ladan li, yo toujou konprann ke tè a pa gen ji ankò, alò ke gen de teknik agwoforestye ki te ka pèmèt, nan kapab di, redinamize tè a pou pèmèt, natirèlman, de gade peyizan yo kontinye fè pwodiksyon agrikòl. Sa nou remake, natirèlman, de gade nan kominote a tou, kominote a nou remake ke fanm yo pa pratike atizana ankò, komès dijital la li trè minim, bon, li trè minim aktyèlman nan kominote a, nou konstate sa. Abitan yo konte bokou plis sou transfè de fon de la dyaspora pou siviv avèk fanmi yo. E nou konnen lavi a chè, se vre, lavi a chè, paske tout sa w bezwen se de pwodui enpòte, e pwodui pou enpòte, fò w bezwen lajan pou fè li. Ebyen nou di enpak ke sa genyen, lè peyizan pa travay, lè fanm yo pa gen otonomi, yo oblije pwoblèm ki rive depann de sa yo fè oubyen de moun k ap ba yo, de transfè de fon, moun ki genyen yo, e moun ki pa genyen yo, yo dan la mèrd. Se sa ki men sa vin kreye yon povrete osi. Menm kote gen yon evolisyon, men nou twouve ke lan kominote a, li gen pwoblèm, se de pwoblèm ke pou moun k ap reflechi kapab panse. Nou kapab di jounen jodi a, sitwayen kòmanse ap mobilize, sitwayen di mond kòmanse ap mobilize pou mete an plas enfrastrikti lokal yo. Nou gen sant espòtif, nou gen sant de sante, sant de lwazi, bibliyotèk, moulen a gren, etsetera. Enben, nou kwè ke trè byento, gen pwojè k ap pale pou mete yon lekòl pwofesyonèl ki te kapab ede lòt moun yo. E m panse ke tout òganizasyon k ap evolye sou le plan lokal, yo dwe met tèt yo ansanm pou nou wè ki nesesite pou mete yon lekòl pwofesyonèl, menm si ke pa ta genyen batiman pou ta loje li, men m kwè avèk lèd lekòl nasyonal yo, sa ta ka pèmèt jèn yo sòti avèk yon metye. Paske nou di ke si jèn nan gen metye, omwen l ap pèmèt li kapab eseye kreye richès lè si li pa fin fè etid li oubyen si l vle rete nan kominote l toujou. Nou ankouraje, m te ka di, tout moun nan dyaspora a ki kwè nan edikasyon pou akonpaye pèsonèl anseyan epi ankadreman eskolè, jèn yo sitou ki pa genyen, ki pa gen okenn relèv, paske nou di fò nou kapab eseye mete aksan sou kad pwofesyonèl nou, kòm kad de referans pou jèn yo k ap evolye anba. Nou di, nou remake tou gen pwoblèm dlo potab an divès lokalite. Genyen yon seri de jèn fi aktyèlman ki fè pitit trè bonè, yo vin rive nan yon nivo kote ke sa li ta enpòtan pou ta genyen de kou dalfabetizm pou te kapab edike jèn fi sa yo ki vin manman byento epi ki pa gen okenn pwofesyon. Nan sans sa a, pwoblèm ki vin rive ke nou di fòk nou fè edikasyon yo, fòk nou kapab eseye fè edikasyon familyal yo, planifikasyon familyal pou yo kapab kontwole nesans yo, paske nou di ke nan yon kote k ap fè devlopman, li enpòtan pou nou genyen yon plan estratejik pou devlopman òdone de la collectivité du Mont. Nou di rèv pa nou, rèv pa nou se nan kèlke tan pou nou ta kapab wè Dumont evolye. Nou di, nou konnen ke dyaspora Dumont an, li kòmanse ap pran konsyans ke li dwe envèsti nan devlopman kominote li san li pa teni kont de otorite piblik yo ki pa janm panse a bezwen sitwayen k ap viv nan aryè peyi a, nan kolektivite lokal yo. Ebyen, nou di, nou pa janm sispann repete nan plizyè atik ke nou pibliye sou platfòm Port Salut Magazine, nou di, la force d'une communauté réside dans les capacités de ses citoyens à se mobiliser pour s'engager de manière durable dans un esprit de solidarité et de fraternité à participer et à contribuer au développement de leur milieu de vie. Alò, nou di ke fòs yon kominote, li rete, se nan lèske sitwayen yo, kapasite sitwayen yo, yo kapab mobilize yo pou yo angaje yo yon manyè dirab, se pa enstantane ni pwovizwa, de manyè dirab, nan yon espri solidarite e fratènite, pou yo patisipe e pou yo kontribye nan devlopman milye de vi yo. Milye de vi yo, se kote nan kominote kote y ap viv la. Alò, nou di ke, de ce fait, nou di ke li bon, il est de bon droit d'amener les citoyens à valoriser leur environnement. Nou di ke li de bon dwa pou sitwayen yo kontinye ap valorize anviwònman imedya yo e pran konsyans de evolisyon de milye de vi yo, nan kominote yo. Olye de répéter sur les réseaux sociaux cinquième section Dumont, il est justifié de dire collectivité Dumont. Olye ke w chita ap pale aktyèlman senkyèm seksyon, m se nèg senkyèm seksyon, men nou kwè ke li jistifye jounen jodi a pa rapò a sa nou sot di la yo, pou nou pale de kolektivite Dumont, olye, paske nou di, les gens lucides, les gens lucides et originaires de ces milieux doivent éduquer la population locale sur la réalité actuelle. Dumont n'est plus la cinquième section reliée à la commune de Port-Salut, mais une entité à part entière que les citoyens appellent désormais collectivité de Dumont. Nou di ke, jounen jodi a, ke li jistifye. Olye pou nèg ap eseye pale, di, o wi, senkyèm seksyon, nan senkyèm seksyon, ekoute, nou di ke nou pa gen okenn pwoblèm, nèg ki rete anba a, ki pa santi l evolye nan lespri li, ni nan mantalite li, li konsidere l kòm nèg senkyèm seksyon Bò Sali. Nou menm, nou menm entèlektyèl, nou menm k al lekòl, ki chita sou ban lekòl, pa rapò a evolisyon, pa rapò a rèv nou genyen pou Dumont, nou di ke afè senkyèm seksyon an pa egziste, non, sur le plan juridique, men dans les faits, ça n'existe pas. Jounen jodi a, nou menm, nou pran plezi pou nou di ke apelasyon ki konvyen avèk nou menm kòm sitwayen ki sòti nan lokalite sa a, nou rele l se kolektivite Dumont. Nou pa gen okenn pwoblèm ke nou di ke yo rele senkyèm, ke yo rele seksyon kominal Dumont, I don't care. Men pa kont, kolektivite Dumont, se sa ki sanble nou. E nou di ke nèg k al lekòl, nou ta sipoze aktyèlman rive gran, e nan sans sa a, nou pale de kolektivite Dumont. Kolektivite Dumont, olye ke nou pale de senkyèm seksyon. Sètadi ke ou menm ki tande tèks sa a, ki pèmèt ou reflechi, k ap diskite avèk lòt moun, si w vle tèt ou kòm jan m ta di w, kòm peyizan, kòm nèg fèy, kòm nèg k ap mache pye atè, pye w fann, w ap mennen bèf w al larivyè, ou pa vle evolye, epi menm si malgre w wè gen de konsta, gen de pwogrè k ap fèt, men w konèt ke gen ti pwoblèm, gen pwoblèm. Men si w pa vle rekonèt tèt ou ke pwoblèm ki rive Pòsali pa gen senkyèm seksyon ankò, se de seksyon ki egziste, ki relye avèk Pòsali. E jounen jodi a nou di pa rapò a evolisyon nou, pa rapò a jan nou wè, jan nou rive gran pou lakay nou, nou di se kolektivite de Dumont. Se sa ke nou wè, se sa nou reve. Alò se nan sans sa ke nou menm nou plede pou ke tout moun k al lekòl, tout dyaspora, nan tout rezo sosyo, olye nou pale de senkyèm seksyon kominal, Fò nou pale aktyèlman de kolektivite Dumont, paske nou se yon ansanm sitwayen ki wè gran, ki reve gran, e nou prè a kontribye pou devlopman lakay nou, e nou prè a mete men avèk lòt, nou prè a rekonèt valè, m te ka di w, entèlektyèl lakay nou, jèn kad pwofesyonèl, e nou pa bliye aktyèlman, m te kab di, mesye Scipion yo, k ap fè yon gwo travay endistriyèl, e m panse ke trè byento fò nou devlope yon mak kote ke pou n di, tèl pwodui soti kay Dumont. E jounen jodi a, m panse ke li enpòtan pou nou wè gran. E pou nou wè gran, fòk gen moun k ap reflechi. E se poutèt sa, mwen menm pèsonèlman, Jean Marie Mondésir, ke mwen di li enpòtan pou nou travay, pou nou fè devlopman lakay, e nan sans sa a, nou pa vle nèg soti nan vil pou konsidere nou kòm nèg fèy. Jounen jodi a, nou eklere, nou solidè e nou gen kapasite mobilize pou nou fè devlopman lakay. Merci. Vous écoutez Jean-Marie Mondésir, animateur de l'émission Entre nous sur les ondes de Dumont Inter 103.1 FM stéréo. Merci. Gardez l'écoute. Ciao. L ap tann Leta vin mete bon jan enfrastrikti ladan l. Nan rete tann, nou lè tounen pwa tann. Pou.